Hello, depi kilè w manje yon bon pate? Vin fè yon pate ansanm. M te gen yon dlo vyann, alò m prepare yon pat pou m fè yon bon pate avèk aransò, ze, tout kalite. E vwala, pat mwen fin bon, m mete l repoze. Donk, m divize l, m t ap prepare pate pou 3 moun. Donk, se lafanmi, sa e lafanmi la pli pwòch, ze, aransò avèk pikliz. Tout rès yo se kouzen yo ye. Donk, jodi a la, n ap prepare pate an pou nou kapab byen degiste. Mèsi paske w ap gade videyo an e si w rive jiske la, m mande w tanpri abone e mete nan favori tou, w ap ede m grandi konsa. Pataje l avèk yon lòt. Pat nou byen elastik. Gen moun ki renmen pate pou l gen chè ladan l. Men gen moun tou ki pa renmen l konsa, ki renmen l fòk li fen fen. Si w vle l gen plis chè, ebyen ou pase woulo an mwens sou li. Si w vle l pi fen, donk w ap fè pate a pou l pi elastik. Ou gani pate a avèk tout sa ke ou menm ou renmen. Ou mete l selon chwa w. Gen moun ki vle ze pikliz, gen moun ki vle hotdog sèlman, gen moun ki vle aran, se jan w renmen l. Gen moun tou ki vle l fri. Mwen menm, m te fè l de fason. M te fri yon pati, epi m te bake yon lòt pati. Donk, nou mete pate nou nan dife, sonje pike l avan pou ke anndan an kapab kwit, epi aprè, lè w pral vire l ankò, ou fè lwil lan kouvri pati anlè an, epi lè w vire l, ou repike l ankò. Konsa, pate w ap byen kwit. Ou pa kite l kwit nèt ale on sèl bò. Depi yon bò pran on ti jan koustiyan, ou vire l pou l ka repran ankò. Epi konsa, l ap pran pi bèl koulè. Bon, gen moun tou ki renmen lè l jòn, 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 jòn. Gen moun tou ki renmen lè l on ti jan blanch. Tout sa se gou w. Mwen menm, m pa t fri pa m nan, donk m te pran l bake. Si w nan zòn Poinciana, nan zòn Haines City, ou kapab kontakte m si w bezwen m prepare manje pou ou, bezwen pate, ou bezwen bon manje ayisyen, ou kapab kontakte m konsa m kapab ba ou bon sèvis. Mèsi paske w gade videyo an, mèsi paske w rete konekte avèk nou, mèsi paske w ap ede m grandi. M renmen nou anpil, babay. Ke Bondye vizite tab ou.